Moun konn ap pase nan yon chemen, yon sèl paran te rete. Silvouplè, silvouplè, ou te ka ban m chans la. Y ap pase nan vrè jou, men. Ay, y ap pase nan se dènye fwa. Mesye, gade de grenn lady. Kote yo? Eh mesye, nou pa janm pap goumen pou fè mesye sa. Oh, kòman sa, sa, non, e pa sa, non. Lavi, monchè, lavi. Madam, madam, madam. Sa w gen, mesye? M ap fè atansyon, silvouplè. Ou plede rele moun depi talè a, ou konn sa. Se paske m te bezwen w ki fè m ap rele w, madam. Ale, m pa wè m ap vann. Pa fè sa. M pa p vann. Ou ka wè w pa vann, men mwen pou mwen menm mwen w ap vann, madam. Kisa w wè m ap vann? Ou wè panye nan tèt mwen? Cheri, silvouplè, prete m ti atansyon. Bon, si m te wè l, m t ap ede w pou m te konn. An pou w ap plede rele m. Mwen pral pote mari m plent pou ti nèg sa. Chak lè m ap pase l ap plede anniye m, m pa konn sa pou m fè. Ou gen rezon, ann ale, ann ale. Pa okipe l sa bon. A papa, jan m wè w ap vini la sanble w bon nan fanm nan wi men.